Jodi a se 14 fevriye, nou remake ou menm avèk staff ou sou plas Jouma nan vil Jeremi e n ap bay moun ki sanzabri yo chokola. Di nou, kisa aktivite sa ye? Bon, aktivite a se yon ansanm de jèn volontèman ki chwazi yon dezyèm fwa ankò vin distribiye chokola ansanm avèk moun ke, bon, se pa yon mo ke m renmen repete, moun ki nan lari, les plus démunis. Donk, e se nan lide ke pou nou pataje lanmou ansanm avèk yo, epi pwomote oubyen mete pwodui lokal yo an valè. De nos jours, n ap gade lè Sen Valanten, moun yo, yo plis konsome lòt pwodui ki fèt a baz de chokola men ki sòti nan andeyò de peyi an. Men nou menm, nan vil Jeremi, nou chwazi fè chokola lokal. Fè boul chokola menm, nou bouyi l, mete lèt, mete sik, avèk tout sa ke nou konnen yo konn fè chokola, nou fè chokola a avèk. Di nou, kòman dewoulman aktivite a te ye? Bon, jan ke ou kapab konstate l, tout bagay ap dewoule a mèvèy. Donk, jan ke nou te prevwa sa pase a, li pase egzakteman konsa. E pou kounya la, chokola nou prèske fini. Kantite ke nou te vini avèk li, li fini, nou revoye achte ankò, paske kantite moun ke nou te prevwa touche a, li vini plis. E pou satisfè moun yo, pou fè yo goute chokola, e nou voye achte pou nou kapab pataje, epi pou plis moun kapab jwenn chokola. Apre nou menm ki te mete ansanm, èske pa gen lòt donatè ki te prepare? Ben wi, m kapab di wi. Nou genyen, nou la jodi a, se gras avèk Kadhafi Noël, John Kadhafi Noël, PDG Découvrir la Grand'Anse, ki ban nou sipò li, epi avèk Reb Lokal, Reb Lokal ki ban nou chokola, ke nou te achte chokola, men ki ban nou chokola tou, jounen sa a li te kapab reyisi. E ki tranch daj nou arive satisfè maten an? Nou satisfè tout moun, tout tranch daj. Nou gen timoun, nou gen jèn moun, nou gen granmoun, nou gen tout kouch yo. Nou kapab di, daprè konsta ke mwen menm ke m fè, paske m pa gen laj vrèman, men nou satisfè tout moun. Nou gen timoun, n ap gade gen timoun, manman yo vini avèk yo sou ponyèt yo, ki bwè chokola, granmoun sou baton vini, nou tout moun bwè chokola. E kòman ou te wè moun yo konsevwa sa? Bon, moun yo te trè apresye sa, nou ka wè l pou jis kounye a la, byen ke nou prèske fini. Moun yo te trè apresye l. E fò m di w ke se pa premye fwa ke nou vin distribiye chokola la. Sa fè nou dezyèm fwa. E se pa sèlman dezyèm fwa, piske nou konte kontinye pou nou kapab toujou ede lòt yo jan ke nou kapab. Men se pa sèlman nan distribiye chokola 14 fevriye, men n ap fè lòt aktivite tou, yon fason pou nou kapab kontinye ede yo. Gwoup jèn sa, èske se yon gwoup jèn ki rete konsa, ou pran yon moun yon kote, èske yo pa gon, se yon staff, ki non staff sa? Monchè, nou te kòmanse, paske majorite nan nou ki la a, se de jèn ki abitye fè benevola, eskize. Nou abitye patisipe dan dè aktivite volontèman, nou konprann? Men nou te vin wè ke aprè yo te, nou te vin gade, se pa sèlman avèk lòt antite, ou di mwen òganizasyon ki sòti lòt kote oubyen nan komin nan, ki ap fè aktivite ke nou menm nou patisipe avèk yo. Men nou wè ke nou menm antanke jèn, gen anpil lòt bagay ke nou ka kreye, gen anpil lòt bagay ke nou menm nou ka fè. Nou konprann? Piske nou se jèn e gen anpil lòt moun ki bezwen èd nou, ki nan nesesite, ki bezwen. Epi nou di, an nou mete ansanm pou nou gade kòman nou ka fè aktivite a pou aktivite a rive reyisi. E se konsa. Èske gon mesaj ke w ap voye bay tout jèn ki nan tout lòt komin, poukwa pa nan tout lòt depatman, pou yon tèl aktivite, oubyen? Mesaj ke m ta renmen voye bay lòt jèn yo, se ke se oze, oze kòmanse. Oze, pa di ke m pa ka fè dis, m pa ka fè dat. Depi ou kòmanse, w ap arive fè sa ke w bezwen an e w ap sezi wè ke jan w te bezwen l lan, li gen dwa pa a 100 pousan, men a 80 pousan, 70 pousan, m garanti w ke l ap reyisi. E lòt bagay ankò, donk, yes ke nou nan yon moman kote ki trè difisil, nou menm mantalman sa ka rive nou pa ok, nou bezwen sipò tou, men gen anpil lòt moun ki bezwen èd, ki bezwen sipò. E ke nou menm ki se jèn, nou vle chèche pote sipò nou bay lòt moun. E se p ap retire anyen sou nou. Sa p ap fè nou pi mal oubyen pi byen. Men kanmenm, sa, li ap pote yon lòt bagay. E pa bliye ke chanjman li sipoze kòmanse apati de nou menm. Se apati de nou menm chanjman an sipoze kòmanse epi pou nou kapab avanse.